ki pral gen pou tande nou la. Nou salye chak grenn Ayisyen konpatriyòt nou yo atravè mond lan. N ap salye Koudèy Enfo ki akonpanye nou aprèmidi a nan live sa a kote nou pral gon operasyon ki di pote boure pou n derasinen gang nan peyi a. Lè n di gang nan peyi a, nou konn kote gang yo chita, se anndan Primati, se anndan Vila Dakèy, se la vrèman gwo chabrak yo, gwo gang yo, patwon yo chita. Enben jodi a nou di operasyon pote boure pou n deratibwaze gang sa yo ki fè nou envivab anndan peyi a, ki mete kounye a pitit peyi a pa ka viv byen anndan peyi a. Jodi a se avèk anpil toumant, anpil dolasyon lè n ap gade 230 vòlè Kenya antre nan peyi a ankò, kisa yo vin fè? Vin manje? Vin fè cho? Cho krèy? Kisa yo vin fè anndan peyi a? Lè w gade 230 vòlè, bon e m pa p ba w manti, 2024 la sa k t antre yo te tou tebe, te tèlman grangou, ou te wè ti zo kou yo, yon pakèt ti granmoun pou ta mete nan pansyon, se yo k te vini, vin di w se fòs militè kenyen k te vini ann Ayiti. Men jodi a pou lawont nou wè genyen 230 ankò ki vini. Men si nan sa k te vini yo, nèg Viv Ansanm yo se pa pèp la yo t ap touye. Polisye t sanble yo se yo y ap touye. Si yo te touye yon 50 ladan yo, yon 200 ladan yo, m pa kwè vòlè sa yo t ap tounen la ankò. Men jodi a lè n gade nou wè s on peyi ki vandalize, s on peyi ki deja livre a li menm. S on peyi ki livre pa chèf gang CPT, pa bwakè e ki di tèt yo krèy prezidansyèl, ki di tèt yo premye minis Alix Didier Fils-Aimé. Batay la dwe deklannche sou tout fòm, ou menm chè oditè, oditris k ap tande nou jodi a e pou di m èske w dakò pil sanzazil sa yo vin lage kolera nan peyi a, vin mete sida pase ou konnen anpil ti jèn fanm depi yo tande etranje yo pot tèt yo ale. Ou konprann sitou mizè a nan mouda nou, yo mete n nan kondisyon pou pou gen grangou. Yo mete ti jèn fanm, jèn gason nan gen kondisyon pou se grangou a menm pou ap renpe dèyè manje. Anben jodi a bagay la. Orlando Dorcenil Ayibobo, nou salye chak grenn oditè oditris ki pral antre nan live la. Share live la, pataje, abòne. Arab kanpe goumen ofisyèl la, nou live sou Chandel Info aprè midi a. Nou avèk. Koudèy, Koudèy. Koudèy Info. Koudèy Info, kote nou live avèk Koudèy Info depi Gonayiv. Nou konnen medya sa yo kouvri anpil aktivite nan Gonayiv. Anben jodi a nou menm nou di ayibobo a tout chèf, a tout vrèman konpatriyòt nou yo, frè n ak sè nou yo anndan Gonayiv, kote nou konnen se yon vil endepandan, site endepandans lan. Lè nou pale de Gonayiv, nou wè se kote moun pa pè moun, nou wè se kote lontan lè w ap pale de revolisyon, lè w ap pale de batay, ou pa ka pa pale de Gonayiv, de Tigwav. Men malerezman kounye a, nou wè Gonayiv ap fè mea culpa, m pa konn poukisa. E se moman pou moun Gonayiv ta leve kanpe. Se moman pou moun Gonayiv ta defann tèt yo, paske nan moman m ap pale avèk ou la a, moun Gonayiv pèdi yon bèl sòlda Lafalènye ki se Ti Wil. Se yon avangadis ki te toujou ap batay, ki te toujou ap defann teritwa l. Jodi a, Pierre Louis Jean Mépris Ayibobo, lè nou vin la a, nou vin di tout moun leve kanpe, batay la se pou nou li ye. Pa neglije batay la. Batay la se libète ou lanmò pou nou wè si n a deratibwaze gwoup gang nan tèt Leta a, yon seri de vòlè, yon seri de vwayou ki pran tèt peyi a an otaj. Jodi a, tribò pa bò, se kidnapin k ap fèt. Gon kanpay de kidnapin ki pwograme, ki reaktive, kounye a se 9 bwakè plis yon chèf gang Fils-Aimé ki di fè 10 bwakè ki aktive machin kidnapin nan. Jodi a se trafikan dògàn k ap fèt tout kote, se kidnapin k ap fèt tout kote, sa k fè sa nèg yo wè 7 fevriye pa gen wout pa bwa. E pèp la pa gen dwa, pèp la pa gen dwa ap ret tann 7 fevriye. Pa gon manda n te bay vòlè yo, se yon pouvwa yo te kidnape, se yon prezidan yo te touye, se yon pèp yo tòtire, yo kidnape yon pouvwa. Pa gen afè bagay nou pral ret tann 7 fevriye. 7 fevriye se lè w te ba yon moun yon manda. Bwakè yo, yo nome tèt yo, yo di yo prezidan, kiyès ki ba yo tit sa a? Sanzazil yo nome tèt yo prezidan. Kiyès ki ba yo tit sa a? Se poutèt sa m di batay soulèvman jeneral la, li dwe fèt. Soulèvman jeneral nan tout peyi a. Menm si Gran Sid ap leve kanpe, men nou dwe leve kanpe nan tout peyi a. Moun Pon Sonde, moun Senmak, moun Akayè, moun nan 4 kwen peyi a leve kanpe. Nou menm nan Lwès. Moun nan Lwès mwen se dòmi y ap dòmi. Jodi a gon pakèt visye grangou ki di tèt yo militan. Se sa k ap kraze peyi a. Moun ki pou ta dèyè bawo pou vòlè, pou kase chèn nan kou moun, pou vòlè telefòn nan Channmas. Jodi a se yo nou di militan. Yon pakèt ti vòlè ki konn ap kase chèn nan kou moun, fè pòz ap chaje machin, epi y ap fouye men nan valiz moun, vòlè telefòn moun, vòlè bous moun. Jodi a yo di yo se militan. Pa vre? Yo di yo se militan. Guy Maslin Ayibobo. Hein? Rodlène Sanon Ayibobo. Batay li ye, batay liberasyon peyi a. Pa gen fè bak ladan l. Libète ou lanmò. Rosebelle Ayibobo, nou salye tout moun atravè mond lan. Batay ki pral deklannche a, se operasyon pote boure pou n derasibwaze gang nan tèt peyi a, pou n deratibwaze gang ki enpoze peyi a, pèp la viv. Kè wonte jodi a, pou gade yon pakèt kanibal Di yo se fòs Kenya. Sa t la yo sa yo itil. Yo vin manje, vin fè krèy, vin kreve ti jèn fanm, ti jèn gason. E pa anyen yo vin regle. Kite maladi sida pou nou, kite kolera pou nou. Kisa Kenya, fòs Kenya pral gen 2 zan nan peyi a sa regle pou nou. Se krèy yo vin fè. Se ti jèn fi yo vin pèdi, timoun 12 an, timoun 13 an, ti fi kòm ti gason yo vin kreve. Yo pa gen anyen yo vin regle. Kisa Kenya vin regle? Anyen. Banm yon bilan de Kenya. M ta renmen pèp la banm bilan de Kenya, sa Kenya regle pandan 2 zan yo pral gen la. Se krèy yo vin fè, se ti jèn gason yo vin pèdi, se ti jèn fanm yo vin pèdi, yo pa vin regle anyen. Nèg sa yo, se nèg pou yo ta mete ap veye koulèv nan raje. Se nèg pou yo ta mete nan raje kote ka an klouye. E se sa pou yo ta mete nèg sa yo fè. M pa wè kisa yo vin itil nou. Fòs Kenya sa vin itil. Sa yo vin itil. 230 vwayou kite peyi yo vin byen manje, epi pèp la nan grangou, peye yo pil lajan, epi ou jwenn yon polisye skripil, san skripil. Ou jwenn yon polisye domestik. Si lapolis tap fè travay yo, depi kote èpòt la yo te dwe touye 10 ladan yo. Si ti mesye viv ansanm yo te renmen peyi a, an parèt de valpa sa yo, yo te dwe touye yon 50. Non, se pa sa yap fè. Se pèp la t sanble yo a e li yap touye. Moun ki sanble yo, se yo yap touye. Si nèg viv ansanm tap travay, tap fè yon travay vre. Ti vòlè sa yo m tande se Kenya, se fòs Kenya 230 vakabon, desann èpòt la, 30 te dwe mouri depi lè yap desann avyon an, bal tèt. Se vòlè yo ye, se peyi a yo vin souse, yo pa vin regle anyen. Tann dat Kenya nan peyi a, sa l pote kòm solisyon? Tann dat fòs Kenya nan peyi a, kisa t pote kòm solisyon? Kisa t regle? Banm yon bilan de Kenya. Banm yon bilan de Kenya. Se vòlè yo ye, se gang yo ye. Share live la pataje abòne like silvouplè. Arab kanpe goumen ofisyèl se kont YouTube Arab la. Pataje abòne like. Tout moun ki nan live la pa neglije pataje videyo a like silvouplè. Se Arab kanpe goumen ofisyèl ki nan kay la kap fon bon travay kote nou di pèp la avangadis leve kanpe Delibere tèt ou pa gen pèsòn kap vin retire w nan sa w ye la. Afè bagay Kenya, lè wap rele Kenya, lè wap rele kò gwoup bini, loni, tout se vòlè. Tout se vòlè. Lè Kenya tap fòme pat gen yon, lè kò gwoup tap fòme. Pat gen yon ayisyen tèt grenn sou tab la lè kò gwoup tap fòme. Lè loni tap fòme, pat gen yon ayisyen tèt grenn tankou m sou tab la. Lè BINUH t ap fòme, pa t gon Ayisyen tèt grenn sou tab la. Men se kounya a yo jwenn kote pou yo fè enjerans, tout peyi ap kouri dèyè vòlè sa yo. Gad sa k ap pase nan peyi an Afrik yo. Y ap kale je yo, y ap libere tèt yo, men nou menm, n ap sipòte vòlè, n ap sipòte vwayou, n ap sipòte sansal. Share live la pataje abòne like silvouplè tout moun pataje abòne like fèm santi ke live la se live paw la ke li ye wi se sèl peyi depi sansal sa yo vini yo fin rich bwote resous peyi a ale depi yo antre nan peyi a se vin dilapide peyi a ale yo jwenn yon pakèt domestik. Ap pale de Kenya, sa Kenya? Sa Kenya? Lakay yo, lakay yo yap touye, youn ap touye lòt. Yo pa ka met lapè lakay yo epi lakay ou tap vin met lapè? Hein? Diclès Vèmèy Ayibobo, Guerrier Pierre Ayibobo, m salye tout moun kap antre la. Miguelo Ayibobo, share live la pataje abòne like silvouplè tout moun like pataje abòne silvouplè. Se premye peyi m wè ki sipòte vwayou, ki pa janm sipòte moun de byen. Se premye peyi m wè se vòlè ki gen valè. Se premye peyi m wè. Se sans azil ki gen valè. Pataje, abòne, like, silvouplè. Arab kanpe goumen ofisyèl, se kont YouTube Arab la. Ale ka gade Izolan, m tande ki voye manda bay Minel. Sa t Izolan an? Sa t Izolan an? Gen moun ki pral di, oh wi, Arab gen la e rayi yo rayi Izolan paske l gen machin, li gen sesi, li gen. Men èske nan ki kondisyon l fè yo? 70 milyon de goud wi. Izolan te pran wi. Nan men lèzoligak. San Jovenel Moïse anba zago Izolan. Si m manti di m manti. San Jovenel Moïse anba zago Izolan. Chèf gang Izolan. Mache bay zam avèk Alix Didier Fils-Aimé a Don Kato. Pou Dimitri Vob. Se wòl Izolan jwe. Mache gangsterize lè katye popilè. Mache gangsterize katye popilè yo. Se sa Izolan te konn fè. Orlando Dosmil Ayibobo ki di m pridan. Batay la pa fasil. Men depi nou met men nan pat la batay la fasil. Se premye pèp mwen wè se nan mizè l li pran plezi. Se premye pèp mwen wè se nan grangou l li pran plezi. Mwen menm e sa k fè m di chak jou Ayisyen poko gen pwoblèm. Ayisyen jamè poko gon kras pwoblèm. Lè w gen pwoblèm w ap wè Ayisyen leve li kanpe l ap libere tèt li. Men Ayisyen poko gen pwoblèm. Sa m ap gade la Ayisyen nan bòl grès li nan bèch jwaye l. Wi. Kounye a kon bagay yo vin fòme la, yo di w brigad. Wi m dakò brigad la la pou pwoteje zòn ou. Men gen de inosan ke n ap bay bwa kale, èske l posib? Brigad la dwe la pou pwoteje zòn ou, veye nèg ak zam, mennen ankèt sou moun k ap pase, si e pa yon antèn li vin mete, pran telefòn li, fouye telefòn li, mennen kèk ankèt. Men si w annik leve ou pa jwenn moun nan gen okenn enfòmasyon mal sou kont li, dèske ou pa t byen a moun nan oswa l gen ti mennaj li, ou bezwen kouche ti mennaj li, ou ba l bwa kale poutèt sa. Ou pa kèk nèg k ap bay nèg bwa kale la, se ti fanm lòt la l bezwen, se ti mennaj li l bezwen pran, epi sa w tande a la, li bay lòt la bwa kale paske l konnen entèl te renmen a yon bèl ti fanm, li bezwen pran ti fanm nan nan men l. Se konsa yo bay bwa kale kounye a. Se menm bagay Viv Ansanm nan ap fè. Viv Ansanm ap touye yon bò, Bwa Kale ap touye yon lòt bò. Mwen menm lè m te envante Bwa Kale, se nèg ou kwaze avèk yon am a fe sou li, swa yon am blanch, ki pa nan ekip nou, se ap pase avèk manchèt sou li, kouto sou li, e nòmal nou pa rekonèt li nan zòn nan pou nou mande l poukisa manchèt la nan men l. Poukisa kouto a nan men l. Men, yon ti jèn inosan, oh entèl sanble gang, entèl gen ti cheve nan tèt li, oswa entèl se dye, entèl gen figi makak, li merite bwa kale. Depi figi nèg la make, depi figi moun nan pa make milat, li merite bwa kale. Li merite bwa kale. La nou panse Arab pral tolere nou, pral apiye nou. M ap gade m wè Samuel, Samuel gen kantite zam nan men l wi pou l ta bay yon kout men pou l libere peyi a. Pou kantite zam m ap gade nan men Samuel. Samuel te ka ede nou pote boure nan primati. Olye l ap sipòte primati, l ap sipòte vila lakay. Wi. Olye Samuel ap sipòte primati, ap sipòte vila lakay, Samuel te ka ba nou yon kout men. Ede n pote boure nan primati. Pase mwen Samuel gen plis ke 80 manch long nan men l. M te ka fè yon pote boure. Rejwenn Guy Philippe. Kantite zam ki nan men Samuel, poukisa l pa t rejwenn Guy Philippe? Li fè yon sèl ak Guy Philippe. Nou pote nan primati. Non, l ap fè djòb oligak la. Djòb mèt li. Djòb kolon an. Se yo y ap fè. Epi yo vle pou Arab apiye yo nan sa y ap fè. Mwen menm mwen di nou sa, nou p ap ka ban m bwa kale. Jou n ap panse lanmò pou mwen, n ap mouri. Jou n panse nou pral fè Arab mal, e jou lanmò nou l ap ye. Paske gon moman k rive, fòk pèp la je l kale. Fwa sa, pa gen wout pa bwa. Je pèp ayisyen kale! Ke w vle l, ke w pa vle l, je pèp la kòmanse kale! Se sèl pèp m wè k ap dòmi tout lasent jounen, pandansetan se li k nan pwoblèm. Depi w wè pèp la, li parèt je l make je beswen. Grangou a make nan figi l. Mizè a make nan figi l. Men se li ki nan bèch jwaye. Kenòl Jan ayibobo, Kenòl Jan Batis ayibobo. Figi l make je bezwen. Pitit li pa ka al lekòl, li pa gen kote pou l dòmi, li nan abri, se li k ap premye rele viv 1000 pou 1000 goud. Yo mete l nan kondisyon pou 1000 goud la, men se yon pèp visye nou ye tou. Ou te ka pran 1000 goud la ou pa t al nan rele viv. Fils-Aimé ap vin sot ayewopò. Fils-Aimé rive! Menm jan avèk yon madanm m te wè ki ekante kon koulèv. Martelly rive! Martelly rive! Se yon wont pou la sosyete. Yon Martelly t fin kraze yon peyi, dèske Martelly konn di w mon moto, li fè w kay nan moto, epi se menm Martelly rive! Martelly rive! Nou kraze yon peyi, epi n ap ret tann se blan k ap vin ranje l pou nou. 1000 pyas. Gon bagay m ap gade pou m wè ti jèn k al lekòl kounye a. Depi l pa antre nan abolotcho l pa ka travay. Nèg sòt ki pa ka ekri non l. Menm ti vwayou te banm kout wòch nan do a, ti Dave nan channmas. Lè l ap di moun ekri non l pou li, se yon wonte, tandike l gen 13 chèk nan leta. 13 chèk nan leta. Li gen chèk nan nenpòt 5 meri. Li gen nan ona, li gen nan OAVCT, li gen nan Dinite, li gen nan Lotri Nasyonal. Li anplwaye nan enteryè. Lè l konbine yo ansanm, yo depase 800 mil goud le mwa. Li depase 800 mil goud. Mande l ekri non l pou wè. Alexis, Alexis Venit Ayibobo. Di l ekri non l. Noël Jean Willy Ayibobo. Al di l ekri non l pou wè. Se pa pi gwo krim ou te ka fè l. Pou ki sa yon ti jèn al lekòl kounye a? Moun nan al nan medsin. Li fè 5 an nan medsin. L ap bat nay, kèlkeswa le ou la fason, depi moun nan se medsen l ye, li sakrifye lavi l pou l vin medsen. Y ap, medsen ap goumen pou yo touche 30 mil goud. Men minis sante a la, Signal Bertrand ansyen depite, ke nèg m konnen ki konn konvenk mwen nan dyalòg. Menm si lavalas se nèg ki toujou ap banm bèl dyalòg lè m nan pal lè m te konn al nan palman an kote yon seri de zanmi m. Signal Bertrand, li ranmase yon pakèt boulèt kawotchou nan lari a. Tout nèg li te bay zam rete sou barikad. Signal Bertrand, tout nèg li te konn bay zam rete sou barikad yo, tout gen chèk 150 mil goud nan nan palman nan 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 ministè sante wi. Yo gen kontra 150 mil goud nan ministè sante. Tandike ajan de sante yo te konn bay timoun yo vaksen, k ap mache tout kote k ap bay animal vaksen, chat, chen vaksen, yo pa touche. Si w gen yon timoun la pou ba l dòz vaksen w pa jwenn li non. Pa gen ajan de, pa gen, pa gen mis ankò non k ap mache, k ap ofri nan zòn pou yo bay timoun vaksen. Pa gen sa ankò non. Minis sante a Signal Bertrand kòm yon ansyen depite, kòm yon gran doktè. Li ranmase tout ti vwayou ki te konn boule kawotchou, boure yo nan ministè sante. Bon kote w pa ta tande bagay ki pi rèd, bagay ki pi rèd wi, ministè lajistis ki la pou bay jistis, depi se nèg k ap boule kawotchou tout nan ministè lajistis. Nènèl wi k mete yo. Nènèl Cassy. Men peyi n ap fè a mezanmi, men peyi a. Men peyi n ap fè a. Al nan ministè Lajistis! Al gade valè moun ki te konn boule kawotchou ak gwo zam nan men yo, sa ki te konn rete sou barikad. Nenel boure tout nan ministè lajistis. Share live la pataje abòne silvouplè. Pataje abòne silvouplè. Depi se nèg ki te konn sou barikad, Nenel boure tout nan ministè lajistis. Peyi nap fè? Oswa son ravin nap fè? Hein? Yon depotwa nap fè? Depi w te konn boule kawotchou, ou te rete sou barikad, Nenel nome w nan ministè lajistis, san w pa konn ekri non w. N ap fè peyi la wi. Se peyi a n ap fè. Se sa Desalin te mande nou. Pa vre? Se sa Desalin te mande nou. Raymond de Raymond de Rich Ayibobo. Non, Raymond le Riche, e kole l kole. Raymond le Riche, Ayibobo. Ou konn sa k fè m mal? Mwen rive nan Nip semèn pase a. M ap kominike a yon seri de baz nan Nip. Kote Miskaden ap riske vi l, l ap travay. M rive nan Nip. Kote Miskaden angaje tèt li. pou libere moun nan Nip. Li pran chay li met sou do l. Jean Ernest Muscadin. Pou l goumen lanwit kou lajounen pou l met sekirite nan Nip. Hein? Naomi Mondlus Mondlus Ayibobo. M chita avèk 4 baz nan Nip. M chita yon baz Miragwàn, m chita avèk youn nan Ti Tou de Nip, Bako Nwa. M chita avèk yon lòt baz zòn Fondènèg. E gon lòt baz m pa fin sonje kote non kote a m te chita avèl. Fè 4 baz m chita nan Nip. Yo di Arab, w ap fè yon bèl travay men pridan. Ou wè Miskaden tout sa w l ap fè a, li chaje galil nan do l. Men lè nou kwaze w nou pa wè galil nan do w Arab. Mwen menm ou menm mwen fè yon repliye. Li di poukisa repliye a? Li di non Arab. Se nou k atè a e nou k pou di w. M di atè a m ye tou, pa konprann. Li di non Arab. Nèg la gen dwa konnen e dèyè Miskaden w ye l pap touye w la. L al voye w nan yon lòt depatman l vide bal sou w. Konsa mesye yo di m. Nèg yo di wè nou menm, nou renmen travay wa. Pandan n ap pale avè w la a, Jodi a w ka wè nou 10 chita la, w ap fò difisil nan nou 10 ki chita la, pou pa jwenn 5 pou mis pou nan 5 nèg yo, ou pa wè gen 5 ladan yo ki pou Nènèl Cassy. M di oh, Nènèl Cassy nou di m wi mesye, ya Arab, nou pa nan ba w manti nou renmen w a kè. Nou te lavalas nou pa lavalas. Men tout sa Nènèl di nou fè nou prè pou n fè l. Nèg yo ki di m sa. M di a konsa menm mesye. Wi. Lè m mande poukisa. Yo di nan peyi a Arab, moun ki bay plis djòb nan peyi a rele Nènèl Cassy. M di kisa? Ki plis djòb la? Oh! Yo di Nènèl Cassy te di nou l potko gen pouvwa. Se kounya l ap gen pouvwa. E l moutre nou pandan l gen pouvwa a, li fè l vre. M di, kisa? Li di wi premye minis la moute pou 1, pou 2. Nènèl nome 1300 moun nan leta. Fizeme moute pou 1, pou 2. Nènèl nome 1300 moun. Bandi. Depi se nèg ak zam. Gran ravin sèlman Nènèl nome nenpòt 30 nèg. 30 nèg. Gran ravin. E pa di m di nèg yo pa dwe travay non. Gran ravin fòk nèg al travay pou yo ka depoze zam. Si Nènèl bay nèg gran ravin travay m ap di bravo. Si se pa zam li ba yo se travay li ba yo m ap di bravo. Si Nènèl antre site solèy la bay site solèy travay m ap di bravo. Depi se pa zam li ba yo m ap di bravo. Si Nènèl ale bèlè. Lè al pran 20 nèg bèlè l bay travay map di bwavo. Se travay li ba yo. Men se zam nan. M pap janm di bwavo. Si se zam Nènèl al bay, m pa ka di bwavo pou ou. Misye, mesye yo di m konsa, mesye dam te gen fi ladan yo. Arab gen anpil moun wè kap rele viv Miskaden e pè yo pè Miskaden. Nou tande? Yo di Arab gen anpil moun wè nan nip kap rele viv Miskaden yo pè Miskaden. Men nan kè yo, yo se Nenel Cassy wouj. Lavo Etienne Ayibobo. Au fond du cœur, yo se Nenel wouj. Nou ko prèt pou n sot nan sa nou ye la. Nenel te ka ba w ti djòb la men gade avni w li gaspiye an menm tan. Nenel Cassy te ka ba w yon ti djòb. Gade san manman w, san papa w k ap koule. Pandan Nenel ba w ti djòb, w ap apiye Nenel. Gade san manman w, san papa w, san frè w, san sè w k ap koule chak jou kote Nenel gangsterize peyi a ak zam ak Youri Latortue, Joseph Lambert. Nou pa wè sa tou? Ou wè ti dyòb la w ap pwoteje l. W ap pwoteje ti dyòb la, men w pa wè san frè w, san sè w k ap koule ojoulejou. K ap koule ojoulejou. Se pi gwo remò m te ka genyen. Marc Hippolyte Ayibobo. Lè moun nan di w, ou p ap jwenn 10 moun nan Nip, w ap pale avèk yo pou w pa jwenn 5 pou omwen 5 ap pou Nenel. Lè m fè yon sondaj teren, sa l di m nan se verite wi. E paske l pa t nan trèt avè m. Yon seri de bon sòlda m genyen ki konn kanpe nan do m. Orlando, ayibobo. Li di m Arab, nou renmen w anpil men lè w site non Nenel sa fè nou mal. M di kijan sa fè w mal la? Wi Nenel, Nenel pa sèl moun ki gagote peyi a. Nenel pa sèl moun ki fè peyi a mal. Lè w site non Nenel li pa fè m byen. Arab nou renmen w. Sispann nonmen non bòs la. Sispann site non Nenel pou ryen. Nenel se djòb li konn bay. Oh Letènèl gad sa grangou ka fè. Gad sa plat manje ka fè. E mwen k pap travay, ki pap leve nwit, pap leve leje a. M pa moun? M pa gon chèk nan leta. M te fè yon kanpay, m te envesti kòb mwen pou m met Gary Bodeau depite. M aksepte m nan kraze peyi a tou. Paske m te youn nan moun ki t ap finanse Gary Bodeau pou l depite. Gen moun ki pa gen konsyans pou l di sa. James Simon Ayibobo. Gen moun ki pa gen kapasite lè l fè yon erè pou l di l. Wi m konplis nan kraze peyi a. Pase m se youn nan moun ki envesti tout sa m genyen pou m te met Gary Bodeau depite. M se youn nan sipòtè Gary Bodeau pou l te depite. Ni ekonomik, ni de vizaj, fè videyo, choute videyo pou Gary Bodeau vin depite. Paske se yon ti jèn basketè te leve nan Dèlma avèk nou, ke n konnen byen. Pral jwe tout anba lavil. Depi se baskèt yon kote nan peyi Dayiti, fò w wè Gary Bodeau. M te vle l rive yon kote. E pa sèl baskèt la sèlman. Epi se youn nan pi gwo gang ke m te ka sipòte pou te vin depite. Dlo a kafe sèlman 20 milyon de goud chak mwa. M son moun ki onèt a tèt mwen. Wi m konplis nan kraze peyi a paske m te sipòte Gary Bodeau. Pou Gary Bodeau vin depite. Lè l rive nan palman, 20 milyon goud chak mwa pou dlo a kafe. Kot sa m pa ka di a? Gary Bodeau. Paske m te sipòte l, li nan kraze peyi a. Oh m pa ladan l, wi m ladan l. Paske m te vote Gary Bodeau e m sipòte l, mwen fè kanpay li, m finanse l tout sa m kapab pou l te rive depite. Epi se dlo a kafe l t al vann pou 20 milyon goud nan palman an. Hum! Li t al vann dlo a kafe pou 20 milyon goud nan palman an. Se sa fè jodi a, si w pa konfese peche w devan pèp la, ou p ap gen dlo pou lave w. Wi, mwen konplis nan kraze peyi m. Paske m te vote Gary Bodeau. M te fè kanpay Gary Bodeau. M te envesti lajan m nan Gary Bodeau pou l depite. Pa lapèn lè Gary Bodeau fin depite, l pran non m, li pral ban m djòb nan palman, lè m gade m wè 11 mil goud, m mande l si e twalèt yo nan flòch anndan. Paske mwen m nan biznis mwen. Lè biznis mwen ap fonksyone, m pa ka pa fè de 300 mil goud pa mwa nan biznis mwen. E biznis mwen ap fonksyone. Konprann? M pa ka pa fè de 300 mil goud enterè nan biznis mwen. Lè biznis mwen t ap fonksyone. Ya Gary Bodeau. Mouni ki vin di konsa viv Aristide, ou pap janm vin viv lavalas, ou pap janm vin radote anba live mwen ankò. Lavalas sa lap vin di viv lavalas anba live kiyès? Anben ou pa konn kote ou tonbe. Viv lavalas. Pi gwo kansè peyi a e lavalas wi. Ou pa konn anba ki live ou vin la, wap pale de lavalas. Pi gwo kansè peyi a lavalas ou vin di viv lavalas anba live la. Ale sou 3 ti pwen anlè yo klike sou yo pou n ka like. Pataje abòne like silvouplè. Jou gon peyi serye, jou gen leta, fò m gen kran pou m di wi. M konplis nan kraze peyi a, nan vote Gary Bodlo, dlo a kafe pou 20 milyon goud. Pataje abòne like silvouplè. Pataje abòne like silvouplè. Dimitri Vorbe jodi a nou wè ki nan prizon. Master G ayibobo. Mister G ayibobo. E. Charima Dossou Ayibobo. Pou dlo a kafe. Dimitri Vorbe, Reginald Boulos. Ki nan prizon jodi a. Si se te Biden ki te bon, nèg sa yo t ap fèk kare kraze peyi a wi. A ekip Biden yo ye, pa t ekip Trump. Trump pa nan tolerans a vòlè non, a bwakè non, krazèt peyi non. Se sa fè mwen Ayisyen ki rayi Trump, mwen di w Trump se peyi l l ap fè. Kèlkeswa Ayisyen k al nan Biden, ou vin rayi Trump, nan mouda w, Trump se peyi l l ap fè. Trump se peyi l l ap fè. Moun ki rayi w la rele Biden. Si Biden te renmen w, li t ap ba w rezidans 5 an nan men w. M di w moun nan nip wi m chita avè yo ki di m Arab, si w jwenn 10 moun nan rankont, w ap jwenn 5 ladan yo a tout kè yo pou Nenel Cassy. Pou ti djòb. Pou ti djòb. Si Nenel bay 1300 djòb, li bay 1000 moun nan nip djòb. Nan mwen de 1 an. Nan mwen de 1 an. E pa kontra non. Li nome yo. Alon ti peyi gagòt sa mesye. Tout moun de dwa travay wi. Mwen menm si e pou mwen depi moun nan gen 18 an li te dwe al travay. Si e pou mwen depi timoun nan gen 18 an li te dwe kòmanse ap travay wi. Pou chèk ap soti sou nonl wi. Pou l ede tèt li. Men vòlè sa yo, ti sanzave sa yo bay djòb yo. Se tiyè. Se tiyè yo bay djòb. Nèg ki pou al vòlè eleksyon pou yo. Batay la bèl e byen kare. Batay la bèl e byen kare. E nou di nou menm nou pap bay vag. Detèminasyon nou se chanjman Ayiti. Pataje, abòne, like silvouplè. Nenel Cassy se yon moun ki pou ta mete l sou plas piblik. Nan kafou dè riso. Pou yo boure kawoutchou nan tèt li boule l. Nenel Cassy. Wi. France Haïti Ayibobo. Woody Salon. An Woody Salon, m konnen Woody Salon, m tap di ki Woody Salon. Yo di m imigrasyon arete fanm. Marivonne Ayibobo. Marivonne Meléance Ayibobo. Arete Fantom wi. M tande sa tou men Fantom m poko wè kote l ou tande ou wè kote Fantom vin Ayiti? M poko wè kote yo voye l vini. Fantom pa fè peyi a mal non pou l ta kouri ap kite peyi a al Sendomeng mezanmi. Izolan papa gang. Izolan ki pran 77 milyon de goud nan men oligak pou l touye Jovenel. L ap viv nan peyi a epi Fantom al pran imilyasyon lòt kote menn. Fantom tounen lakay ou tande pa al pran imilyasyon devan chen an Dominikani. Ou pa fè peyi a mal. Moun ki fè peyi a pi gwo mal la, li rele Fantom, li rele Izolan. 77 milyon de goud. Pou l te mennen kanpay pou touye Jovenel. Pierre Louis Jean Mepri Ayibobo. An yo lage li. Yustin Janvier Ayibobo. Lè yo lage li tout lal viv Sendomeng ankò. Men se sanwont sa wi. Atis Fantom pa ka pran imilyasyon sa yo non. M wè yo ta rete la plizyè lòt nèg. Son wont. An. Izolan krazèd peyi ap viv la ou menm wal nan bay dominiken imilye w. Sèl sa sèl sa m pa tolere kay Fantom. Ou Fantom pa fè peyi a mal pou l pat ka viv ladan l. Men Izolan nan nò a la e kidnapin nap fè wi. Pataje abòne like silvouplè. Pataje abòne like silvouplè. M pap fantom pou m pral pran imilyasyon la a. M kote m ka ale sou bourik, m ka ale apye, m ka al sou bekan. M pa ka pran imilyasyon la. Si n pa leve kanpe, n ap disparèt. Paske m di nou, pa gen pèsòn k ap vin retire w nan sa w ye a, ou menm. Ki pou retire tèt ou. Tout sa k ap fèt yo, se nou k dakò yo. Chak jou m di nou, pa gen etranje k ap vin chanje lavi w. Se ou k pou chanje lavi w. Ou wè kounye a yo vin avèk vòlè k ap vin di w ke se yo vin avèk Kenya. Kolera y ap vin mete la. Kite vye maladi pou nou. Maladi ap kite pou nou. Yo pa gen anyen ke maladi yo ka kite pou nou. Wi. Maladi ap kite pou nou. Yo pa gen anyen ke maladi yo ka kite pou nou. E premye pèp m gade m wè sa atè l gade l pa janm gade anlè l. Pèp ayisyen wi. Premye janvye batay li ye nan le sud. Pwoblèm mwen gen a Miskaden li menm li pa moutre li pa moutre l anfas nèg yo. M ka konprann wap jere djòb ou. Animal lan sann lan sann nèt. Yo te te revoke w ou ka travay. Pa gon pouvwa kap bezwen met lapè nan peyi a ki pa prale Miskaden. Yap bezwen w. Yap bezwen w kanmenm pou vin travay. Malerezman, se bwakè sa yo nou kite ap dirije peyi. Wi. Ayiti se sèl peyi depi w pa nan gang. Ou pa ka viv alèz. Ah. M pa fantom pou m al imilye la Sendomeng. Humm. M kote si m vle m ka al a pye, m ka al sou bourik, m ka al sou bekann. Hein. M pa menm benyen cheval pou m al la. M ka al a pye, m ka al sou bekann. Sou bourik. Ey la m pral imilye. Fantom fè lèd wi papa. Fè pale de ou yon lòt fason. Pa ka fè pale de ou de imigrasyon, imigrasyon ki kote? Sendomeng? A monchè. A monchè. Pa pa rap kreyòl la ankò. A monchè. Fantom ou pa ka pa pa rap kreyòl pou ou pral imilye la a. Kay vwazen ki pa ba nou valè. Bon lè Sendomeng ap bezwen ayisyen pou l al ladan l yo pap bezwen yo pap jwenn. Se poutèt sa fò n goumen pou peyi nou. Fò n goumen pou chanjman pa nou. M fè 10 an m ap moute desann Sendomeng m pa wè m pa wè kisa m pa wè ki chanjman Sendomeng ka pot nan lavi moun. Mwen mal Sendomeng mwen e kòb m al envesti. Se kòb m al envesti. M al fè yo rich. Ou wè la gon mache dayabong. Gon mache dayabong la. 7 jou sou 7 li ouvè. Pa ayisyen an ouvè yon sèl jou. E yo pa vin achte nan pa ayisyen an non. Pwodwi ayisyen yo pa ka antre lòt bò a non. Se sa n genyen kòm rezilta gang di nou se leta. Gang ki nan leta men sa yo ba nou. Mwen mwen di nou, mwen vle batay, moutre m nou sou batay. Pataje, abòne, like, silvouplè. Arab kanpe goumen ofisyèl, Se kont YouTube Arab la. Pataje, abòne, like, silvouplè. Pataje, abòne, like, silvouplè. N ap gade pou n wè jan Izolan pran 77 milyon de goud nan men Dimitri Vorbe, nan men les assassins, les oligarques, pou sakrifye Jovenel Moïse. Aprè tout sakrifis sa a, yo fin sakrifye Jovenel. Ki sa k chanje? Izolan rich, lavi pèp la vin pi mal. Kounye a Izolan ka voye manda bay moun. Tèlman Minèl la pa fè respè l li menm. Wi. Rod François ayibobo. A se Minèl te kòmanse yon batay byen pwòp. Li denonse yon bagay kola. E bagay gajez. Menm bouch ki tap denonse a yo fèl siyen kontra. Pa gen dlo pou lave w la Minel, m pap ba w manti. Depi lè ou fè bagay sa, m di kèt misye tonbe nan visye. Se sa ki kraze Minel. Minel pat dwe al siyen kontra. On pwazon ou denonse la bouch ou. Li son pwazon ki gen, li son gajez ki pwazone. Se menm Minel sa t siyen kontra pou lajan. Li di nenpòt ti bagay lajan ou te bay Minel li tap vann peyi a. M pa mal pou m kalifye yon moun. Men pa poutèt sa tou pou m kite Izolan al touye Minel. Se pa poutèt sa pou m kite Izolan al touye Minel. Men Minel pèdi krediblite l. Depi nan kontra l te siyen avèk bwason gazez la. Gen de kòb ou jwenn devan w fò w refize l. Gen de batay w ap mennen fò w pa kite vant ou mennen w. Si Minel te Arab. Minel si w te Arab, m se sèl moun Rosemila ofri 20 milyon goud pou yon pwojè gabyon. 20 milyon, 20 milyon wi. Pou m al di Martine nan touye Jovenel wi. Minel kite vant li mennen l nan bay kontra sa. Ou tap ka kenbe pèp kap avèw Minel. Jefferson Pierre ayibobo. Nap batay, nap batay kanpe. Si w ap batay, ou dekouvri yon pwazon, yon bwason gen pwazon ladan l Minel. Menm si e Janmsotba, yon lòt frè ankò, ki ta fè w al siyen kontra. Fò w ta di non, bouch ou te gentan di l anpwazone. Menm bouch sa pa ka di moun al bwè l. Ou wè jan yo fè Minel parèt lèd mesye. Li piti toujou. Depi l tande lajan. E sa k fè mwen menm, m te chaje moun nan ekip avè m. Arab, baz Arab la rete sèl grenn Arab. Tout nèg e sou daso yo ye. E gon pakèt nèg ki konn ap mande m pou m fè views avè yo, al fè travay avèk yo. Se blofè yo ye. Depi yo bezwen al leve yon lajan, yo mande Arab vin ba yo viziblite. Sera, seta, fòk sa fini. M pa nan bagay konsa nèg. Ou pral fè bagay mandyan sitou al fè l pou kò w. Mwen m lè m bezwen mande m vin sou rezo a pou kò m, m vin di men sa m pral fè. Mos de best ayibobo. Pierre Henry Carlos ayibobo. Pase si w ap batay, se batay w ap batay. Paske depi se batay vant w ap fè, ou p ap batay non. Wi. Sètrit blan ayibobo. Jètrit blan ayibobo. Depi se batay vant w ap fè, ou p ap batay. Ki izolan te ka voye manda bay minèl pou n pat gentan fini l sou rezo a. Tout moun son sèl bagay oh epa minèl sa tap di kola pa bon epi minèl al vote siyen kontra lap fè reklam pou pakèt bagay vye pwodwi. Se ou menm ki fè l epa mwen k fè l. Minèl si w te arab. Arab e sèl militan an Ayiti t jwenn ki jwenn mi ki jwenn Premye minis ap rele l pou yo mete, pou l mete minis nan gouvènman an. M se sèl militan. Depi sou Ariel m t ap gen minis nan gouvènman. Garry Conille vini. L ap mande moun pou met nan ministè afè sosyal. Ak tout CPT. Y ap mande moun pou mete afè sosyal. M ap refize. M t ap gen minis mwen nan gouvènman. M ap refize. Se peyi a n ap fè. I don't know moun vini l ap devlope peyi a. Li pa ban m minis. Li pa ban m yon minis nan gouvènman. E pa pou minis n ap goumen. M pa pral anfas li. Bèl Pyè, Kenelson ayibobo. Kenelson ayibobo. Jerry Etienne ayibobo. Bon, menm an Ayiti la, m ta renmen Izolan voye manda ban mwen. Chèf gang Izolan. M ap ret tann manda w la. Depi w pale Izolan mal, li konn, ala nèg sans, ala nèg konn sa k rele manda. Hein? Ala nèg konn sa manda fè papa, e Izolan. Bon, Izolan ka voye manda konsa, li pa t voye manda bay Youri Chevry ki te pèdi l la. Izolan ka voye manda. Voye manda bay Youri Chevry. 77 milyon de goud nan men Izolan pou l touye Jovenel Moïse. Mete moun deyò pou l ka bay Dimitri Vorbe koulwa pou touye Jovenel. Se menm Izolan sa yo di a, se sou manda sèlman l ta mache. Ala peyi gade sansal mesye. Se Ayiti. Izolan ta voye manda ban mwen. M pa gen lòt kote m ta pral jije avè w. Chak baz ou konn bay zam yo, se la m ta pral jije avè w. M ap ret tann ou voye manda ban mwen Izolan. Kote w konn al mache bay zam Matisan, ou konn al bay zam Gran Ravin, ou konn al bay zam Site Solèy sou ak Jeremi, ou konn al bay zam nan Bèlè, nan Tokyo, Solino, e la yo m ta pral jije avè w. M t ap fè tout pèp sa pran lari nan mouda w. M fè w kite soumoun. Kote w konn al bay zam yo, Gran Ravin, Fontamara. E la m ta pral jije avè w Izolan. Lè nou vle fè yon peyi na chache moun onèt. Chèf gang Izolan ap voye manda. M ap tann manda Izolan mwen menm. Izolan voye manda ban mwen, m pral Gran Ravin, m pral Fontamara, m pral Bèlè, m pral Site Solèy, m pral Waf Jeremi, m pral Solino. Kote w konn ap bay zam yo m ta pral fè menm. Menm geto sa m ta pral fè leve kont ou. E menm geto sa yo m tap fè leve kont ou. Sansal! Jou nap fon peyi izolan pa ka nan figi moun. Valè zam li bay nan tout nan petyonvil tout kote. Sony Saint Juste ayibobo. Yagabon ayibobo. Pataje live la pataje live la pataje live la share live la mezanmi share live la pataje abone like pataje abone like silvouplè share live la pataje abone peze ti pous la tout moun. Jou ayiti pèp ayisyen ap konnen. Kiyès li ye? Jouk pèp ayisyen ap konn kiyès li ye, gon seri de sansal ki pap ka sou teritwa a. Ke yo egzile a tout mèt yo. Richelè Ayibobo. Ke yo egzile a tout mèt yo. Ti gwoup oligachi yo tap pwoteje a. Ke yo egzile a tout yo menm. Se Ayiti ke nou ap batay pou li a. Fò n ka viv alèz ladan l. Polisye yo tèlman pa fè travay yo. Gen de ekleraj m pap met sou lapolis paske yo plis èlmi pèp la ke vrèman èlmi yo. Depi yo jwenn 25 mil goud pou yo bay pèp la bal se bal yap bay. Jodi a gade kòman yon Kenya touche. Yon Kenya touche an Ayiti de 1600 jiska 6000 dola. De 1600 jiska 6000 dola ameriken chak mwa. Manje, bwè pa sou kont yo. Makèt yo 3 fwa pa jou. Sou do pèp la wi. Epi kite sida pou nou. E menm ti pèp sa yo pral wè yon seri de jèn fanm ki pral kouche bay bèt lèd sa yo. N ap fè makak tou wi, nou pral pouse makak atè tou. Anpil jèn fanm renmen renmen etranje. Yo renmen chèf. Nou gen pou n pouse yon bout makak atè. Depi e kote nèg sa yo pile, li kontamine. Kenya. Depi e kote yo pile, li kontamine. Se menm yo menm la jodi a, k ap koupe, k ap rache, se menm yo menm nou bay enpòtans, se menm yo menm ki panse yo s on afè. Paske yo jwenn yon pèp vwayou. Tout kote ap kouri dèyè yo, epi lakay nou, yo vin fè bèchon jwaye. Mouri è bon pou pèp la. Paske pèp la pran bal tèt. Si nan premye estòk ki te vini an te gen 1000 ki te mouri ladan l. Hein? E pa 1000 non, yon santèn, m pa kwè gen 1000 ki te vini. Yo vin anrichi tèt yo sou do pèp makak la, pèp sangwen an. Kenya sa wè t vin la yo. Se pou yo ka pwoteje gang CPT yo wi pou yo pa ale 7 fevriye. Nou sou men nou. 9 bwakè CPT yo avèk Ali Didier Fils-Aimé voye chèche Kenya ogmante pou ka pwoteje yo. Kot Ayisyen te konn bay tout lasent jounen kap bedannen moun, kap bay kout poud, kap bay AMT wow, patante, kote nou? Kenya sa yo depi desann èpòt la. Fò yo te kòmanse dispoze. Depi nan desann èpòt la. Ta gen kout poud, bedann kap tann yo. Mwen m di nou sa, depi n pa gen karaktè moun, depi n pa gen volonte pou n chanje peyi a, se dèyè manje n ap goumen. Ayiti ap fenk rete la. Ayiti ap fenk rete nan sa l ye la a. Pase jodi a, nou wè aklè kiyès ki mete nou la. E n pa janm goumen kont sistèm nan. Nou goumen kont frè nou, kont sè nou. Mwen se mwen te envante Bwa Kale a. Se mwen ki te vini a Bwa Kale a. Men lè m gade Bwa Kale a vin tounen yon zouti de malfektè, m retire kò m mwen menm. E nèg la pa ka di w ap bay Bwa Kale. Ou chwazi moun, moun ki nan kont avè w pou ti bagay mesken, paske l gen ti fanm ni, ou bezwen kouche ti fanm ni, ou ba l Bwa Kale. Hein? Gen kont randi de sa wi. Nèg la bezwen kouche ti fanm ou la, li wè ti fanm nan pa sanble l, se e ou menm pou l touye pou l pran l. Anben kisa? E n ap fè peyi. Se sa yo rele fè peyi a wi. Chak fwa m gade ayisyen m di eske nou gon ti ayisyen sa map gade la yo eske yo gon ti kras san Desalin lakay yo share live la pataje abòne silvouplè pataje abòne like silvouplè pataje abòne like silvouplè Arab kanpe goumen ofisyèl se kont youtube arab la pataje abòne silvouplè. Arab kanpe goumen ofisyèl se kont youtube arab la pataje abòne silvouplè. Koudèy enfo batay la se grenadye alaso sa ki mouri nap vanje nou pa gen poun fè bak. Chak fwa map gade pou mwen ayisyen parèy mwen m mande èske yo gen yon ti kras san Desalin hein Wendy Jean Pierre ayibobo sa map gade la yo yon pakèt jèn fanm jèn gason depi l fè 5 è di maten yo nan biwo paryaj pam yap anrichi izolan izolan ap kidnape yo wi. Ayayay m pa ka konprann pèp sa menm. On pakèt ti jèn Izolan ap kidnape yo epi se menm ti jèn sa depi l fè 6 è di maten yo nan biwo paryaj pam al fè ti fich bèl ti fich yo la pou 10 è di swa 11 è di swa Izolan ap fè trafikan dògàn sou yo Izolan ap kidnape yo depi l fè 6 è di maten se menm pèp sa. Ki nan paryaj pam, ni nan biwo paryaj pam. Lap anrichi Izolan. Izolan ap kidnape l. Epi n bezwen fè peyi. Nou pap janm renmen misye pou sa. Izolan se gang! Izolan ap fè trafikan dògàn! Izolan ap kidnape nou! Depi fè 6 è di maten, nou nan biwo paryaj pa m. Li fè kòb la avè nou tout jan. Gang nan fè lajan avè nou tout jan. Jodi a si n te gen yon peyi, ni paryaj pa m, yon seri de bòlèt, si gen 50 bòlèt tout egziste an Ayiti wi. Si gen 100 kalite bòlèt, Tout egziste an Ayiti wi. On peyi pa gen lajan, gen nenpòt 300 kalite bòlèt. Gen yon paryaj pa m. Izolan vin avè l, menm blan l te vin avè l la l touye l. Hein, m pa janm di yon jou dimanch. Nan do Sent Terèz. Menm blan ki te direktè paryaj pa m nan te ranmase Izolan, ki te mete l nan paryaj pa m, li touye blan an. Ala yon peyi gen, ala yon peyi se Ayiti. Kounye a e menm gang Izolan sa a wi. Lap voye manda ba moun. Map tann manda w la Izolan, chèf gang. Map tann manda Izolan, papa gang lan. Map tann manda Izolan. Si Minel te fè respè l, Izolan pa tap ka ranvoye manda ba li. Pou l pèp la pat kanpe a Minel. Se paske Minel al nan bagay siyen kontra avèk yon bwason gazez ki anpwazone. Pèp la vire do bay Minel, yo di Minel son visye. Men si e pat sa, menm si Minel batay premye oktòb la tou, Minel se premye moun ki di moun yo pa ale nan manifestasyon. Minel di moun yo pa al nan manifestasyon. Men sa t kraze Minel ankò. E pa renmen moun yo pa renmen Minel. Minel fè 2 flay. Men Minel, sa m ka di Minel, rejwenn batay pèp la pou repare erè w. Rejwenn batay pèp la pou repare yo. Nou pran izolan pou moun. Pataje abone like silvouplè. Arab kanpe goumen ofisyèl se kont tout ou pab. Al peze 3 ti bouton anlè a pou nou ka jwenn ti pous la pou nou like. Paske m wè nou pa like nou manke like wi nan live la. Pataje abone like silvouplè. Pataje abone like silvouplè. Arab kanpe goumen ofisyèl se kont youtube arab la. Pataje abone like. Nap pale de izolan, sak izolan? Lap voye manda. Map gade pou m wè Roody Sanon menm ki detripe Elèn yon fanm vanyant. Lap di fi yon pakèt betiz. Hein? Kenwant, Wilex, Ayibobo. Vilmé, Elinor, Dòm Ayibobo. Pataje abòne silvouplè. Jou ayisyen konn kiyès ki nasyonalite l, ki kot dorijin li, l ap kanpe, l ap defann tèt li. Men de nos jou ayisyen ap dòmi, kite yo dòmi. Ya Gabon ap fè bagay yo alanvè, kisa w wè nap fè alanvè la? Kisa nap fè alanvè la? Defann Izolan pito, li fin ap kraze peyi a. Bay Izolan bigòp, paske lap fè byen pou nou, lap fè byen pou peyi a. Wonder nèg ayibobo. Frèt tèt la ayibobo. Tout ti jèn gason, tout ti jèn fanm, depi timoun nan fèt li gon sèl rèv. Mete l nan bato, mete l nan kannòt, al lage l sou yon bout teritwa. ki se pa Ayiti. Mete l nan yon avyon, li pa bezwen konn kote w ap lage l, al lage l yon kote. L ap jwenn lavi miyò, men Ayiti l pa ka viv. Men Izolan ka viv. Boulos ka viv Ayiti. Zo, zo Jovenel koke nan gòj nèg sa yo two ta. Emmanuel Gaillot Ayibobo. An ou nan eleksyon ou menm, mwen nou Nou menm ekip Arab la nou pa nan eleksyon a okenn gang. Kèlkeswa nèg m ap batay avè w, ou wè se nan eleksyon pou ale, ale. Lè w pran echèk ou, pa di se Arab ki fè w pran l. Muscadin w vle al nan eleksyon, ale. Guy Philippe ou vle al nan eleksyon, ale. A kiyès nou pral nan eleksyon an la? Kòm Guy Philippe di l pa nan eleksyon li menm. A kiyès yo pral nan eleksyon an la? Marie Ayibobo. Kostè Mascari Ayibobo. Ou pral nan eleksyon yon pakèt gang ki voye chache gang parèy yo pou vin sekirize yo. Kounye a ou pral nan lari ou pral manifeste yo vòlè eleksyon, ou pat wè sa yon gang, ou pat wè sa yon gwoup gang ou pa gen dwa al nan eleksyon avèl? Menm pèp ki vote w la kounye a ou pral mete l nan lari pou l al pran dlo grate, al pran gaz lakrimojèn paske ou al nan eleksyon avèk gang. Tranzisyon k ap vin fèt la la fòk gen moun onèt ladan l. Fòk gen moun de byen nan tranzisyon an. Tranzisyon k ap vin fèt la. Fòk gen moun onèt ladan l. Wi, si pral gen tranzisyon la, e moun onèt ki dwe nan tranzisyon an. Yo pa dwe al fè tranzisyon pou gang toujou. Retire gang, mete gang. Wi tranzisyon l ye. Ke Muscadin oswa Guy Philippe pran tèt peyi a pou fè eleksyon. Lè gen, lè ka gen eleksyon. Pou vin met sekirite dabò. Ou pa ka fè okenn eleksyon san sekirite. Ke Muscadin oswa Guy Philippe pran tèt peyi a. Vin met sekirite. Moun ou tèt te rayi m. Ke youn nan nèg sa yo pran tèt peyi a. Vin met lapè. Ou poko ka pale de eleksyon. Ou poko ka pale de anyen la de eleksyon. Koudeta ou pa menm bezwen repete l. Koudeta se lè w te chwazi yon moun, pa t gen pèp ki te vote moun. Met sansal yo deyò, pran tèt peyi a. Sa pa rele koudeta. Se lè pèp la te fè chwa de yon moun. Pèp pa t vote yo. Vwayou sa yo pa t gen pèp ki te fè chwa de yo. Pa repete koudeta. Twazyèm nan ou pa bezwen repete li vakabon. E premye pèp ayisyen wi. E premye pèp wi ayisyen menm wi. M wè se nan mizè l li pran plezi l wi. Arab ou bay Arab nan opozisyon e lajan lap fè wi ki fè l pa janm chache yon bagay li fè. Pou m te chache yon bagay m fè. Johnny Normil Ayibobo. Se pou m te nan menm ekip. Ap rele viv nan lari pou 1000 pyas. Ap sipòte gang. Di yap travay, yap travay. Frè m ak sè m ap mouri. Enèji, m pa gen enèji pou m batay ankò. M pa gen enèji prèske pou m batay. M asepte rete. M ap soufri. Fò n sot nan sa n ye la. Fò n sòti. Nou pral pati pou 3, nou pral pati pou 3 tranzisyon. Nou pral pati pou 5 an touye Jovenel la la. Ariel, Ariel pouse tete tankou madan Timote. Fin kraze peyi a al kache Ozetazini. 9 bwa kè sa yo avèk gang Fils-Aimé, yap fin kraze la, yal kache Ozetazini. Se la tout vòlè kache. Kanada, Etazini, Lafrans, se yo t ouvè pòt pou yo. 9 bwakè sa yo a chèf gang Fils-Aimé pa ta gen dwa sove. 7 fevriye se mete yo sou plas piblik pann yo. Libere peyi a. 7 fevriye pa gen wout pa bwa. Se mete 9 bwakè sa yo sou plas piblik. Ak tout Fils-Aimé pann yo. 7 fevriye 2026 pa gen wout pa bwa. Mete 9 bwakè yo. Avèk tout Fils-Aimé sou plas piblik. Foure kawotchou nan tèt yo. Pann yo, libere peyi a. Depi w pa pann yo, ou kite yo al kache yo Ozetazini, y ap toujou voye zam ak bal vin kraze peyi a. Paske se tranzisyon yo viv. Pa gen moun k ap vote yo. Se de tranzisyon yo viv. Milton production ayibobo. James Elise frè m ayibobo. E de tranzisyon yo viv, yo pa viv de lòt bagay. Pataje, abòne, like, silvouplè. N ap lite Milton. Milton Production n ap lite. Chak jou ou di Ayisyen, reveye w, pa gen kenn etranje k ap vin retire w nan sa w ye a, se ou ki pou libere tèt ou. Se ou ki konn kote w vle ale a tèt ou. Ou wè gang yo, gang a vès yo, pitit yo ap etidye a la Sòbòn. Pitit yo ap etidye nan tout gran peyi. Fò la ap ret la. Pitit yo ap etidye nan tout gran peyi. Lafrans, Kanada, Etazini, a la Sòbòn, la Swis. Se la yo voye pitit yo al etidye. Tankou Moyiz Janchal, li pa gen pitit li k ap etidye la, aletranje. Aprè l fin vòlè, li fin kidnape, li fin fè trafikan dògàn, li fin nan vann zangi, l ap voye pitit li vin ranplase l. L ap voye pitit li vin ranplase l. Epi nou menm nou ret la n ap dòmi. L ap voye pitit li vin fè kontinite l. Paw la pa gen posiblite pou l al lekòl. Ou kite l Pòtoprens, nèg a sapat yo ap fè l pa ka al lekòl. Li nan vil pwovens, malfektè ap fè l pa ka al lekòl. E tout kote bagay la ye wi. Tout kote l ye. Jodi a kisa w pral di avèk peyi a? Se Arab ki pa bon? Lè m di w leve kanpe libere tèt ou, leve kanpe pou n chanje Ayiti, leve kanpe pou n gon lòt dimansyon, pou n gon lòt vizaj. Pa gon kenn etranje k ap vin fè Ayiti bon pou ou, ke se ou menm k ap ki pou dwe fè l. Se ou k dwe fè l. Se ou k dwe chanje peyi w. Pa gon etranje k ap chanje l pou ou. Chak jou m di nou yon sèl bagay, men n al kwè, n al kwè lòt peyi ap vin chanje l pou ou. Anben ret tann. Gade nèg wi yo voye chèche. Yo gen kolera. Ya tout daypè nan mouda yo. Premye tranch Kenya te vini. Ya tout daypè nan dèyè yo ti granmoun yo wi. Ap tranble wi. Kisa yo vin ba ou sekirite? Yo vin ba w sekirite pa vre? Yo gen 2 zan la. Yo gen 2 zan la ki teritwa yo rekipere? Kenya gen 2 zan la moute m yon teritwa l rekipere. Enhen. Gilbert Césaire ayibobo. Nan 2 zan Kenya pral gen la, moutre m yon teritwa l rekipere. N ap bay tèt nou manti. M ba nou verite a jan l ye a. Nèg sa yo pou grangou yo kite peyi yo. E pou grangou yo kite peyi yo. Yo jwenn manje pou yo manje, y ap vini. Men yo pa gen anyen pou yo rann ou. Lè yo fin manje, y al chita ladwann, y al veye dwann, y al veye cpt. Kounye a, gang cpt yo wè manda yo fini. Ki manda sa? Kòm yo te bay yon ti bout papye ki te di pou 7 fevriye 2026, lè a rive, anben kounye a yo di, e bay al chache sekirite pou si pèp la ta pote boure sou yo. Se file manchèt de bò wi ta dwe ye. Chache kay Jera Jil, chache kay Vètilè, chache kay Visit Ogisten, chache kay Loran Sensi, tout 9 gang yo ak tout fizeme. Ba yo bwa kale. Bwa kale yo dwe pran. Yo pa gen okenn rezilta yo ka pote. Yo pa gen okenn chanjman yo ka fè. E sa k fè m toujou di w nèg depi w ap batay, ou kite vant ou mennen w pa gen lwen w ka rive. Paske m wè reyaksyon pakèt moun. pou Minel, k ap trete Minel visye, grangou, Sorel ayibobo. Minel te kòmanse byen pwòp. Ti kontra dèske l ka rann ou 3000 dola ameriken li mwa nan men yon kontra, li te gentan pwazonnen pèp la. Nou pa ka batay mesye. Pa fè tè, pa fè pèp la sa. Hein? Yon ti kontra, petèt yon 3, 4000 dola ameriken le mwa. Antouka Minel, frap yo, frap yo vin sou ou anpil. Pataje, abòne, like silvouplè. Arab kanpe goumen ofisyèl se kont YouTube Arab la. Pataje, abòne, like. Chak nasyon, chak pèp konnen ki kote yo vle rive. Gon objektif. Sem machè ayibobo. Karijèn ayibobo. Chak nasyon gon objektif. Men pwen de depa yo, men pwen darive yo. Nou menm pwen de depa nou e li toujou pwen darive nou. Nou plant on sèl kote nou pa gen avans. N ap toujou ka di l. Jounèlman Ayisyen konn orijinalite l, konn rasin li kote l sòti. L ap gon l ap gon karaktè moun. M pa janm bliye twò ya. Di w on moun ou pa ka, ou pral depite, pitit ou pa nan peyi a, madanm ou pa nan peyi a. Ou pral prezidan, pitit ou madanm ou dwe nan peyi a. Se reyalite a sa wi. Se vrèman reyalite a. Hein? Ernst Etienne, Ernst Elysée ayibobo. Nou pa sèl pèp nwa sou latè. Petèt m ta di se paske n se nwa n ap imilye konsa, non. Menm si yo pa vle wè nwa dan lemond. Men nou menm nou travay pou nou rete kote nou ye a. Moun nou kite pran tèt peyi a, se gang yo toujou ye. Asasen yo toujou ye. Mwen m di nou sa m pa gen enèji ankò. M met tout pwa m nan balans la, tout sa m te ka di, tout sa m te ka fè m toujou fè l. M pa gon kapasite pou m kontinye ap frape, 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 enèji m pa nòmal. Sante m pa ase nòmal, men m toujou rete, mwen toujou rete soude a batay la. Men ou menm èske w soude avèk batay la? Èske w pou chanjman an? Èske w vle chanjman an? M pa wè nou sou chanjman an. Chak lè m gade Ayisyen, m gade m wè se kòmsi se yon nasyon ki pa t dwe egziste. Moun k ap batay pou chanjman pou yo a e li yo lapide, se li yo leve kont. Ki ti izolan t ap swiye machin nan do nan do stad, bò simit bò gran simityè. Izolan ta yon vye bout twal ap swiye machin. Jodi a Izolan gen 77 milyon de goud nan men l pou l mennen yon kanpay kont Jovenel jis pou l touye l. Ki Izolan? Ki Izolan? Izolan ta yon ti bout twal menm katriyèm ane fondamantal li pa fè. Wi lanati pou ou, ou gen lajan, ou gen lajan, men genyen l nan bon kondisyon. Ou te gon èv ke w te konn chante, ou te konn rap. Sèl nan rap la ou te ka fè ti kòb ou, ou viv ak madanm ou pitit ou, dayè ou pa gen pil timoun, se yon sèl pitit ou genyen. Yon sèl timoun ou genyen. Di a izolan vin tounen yon kansè pou notre peyi. Izolan vin tounen yon kansè pou nos ancêtres. Izolan vin tounen yon kansè pou pèp ayisyen. Epi nou bezwen chanjman an. Ki chanjman l pral ye la? Ou bezwen chanjman? Ou vle chanjman? Si lè Izolan te pran 77 milyon de goud la, te pran lari, li te jwenn yon mas pèp, pote boure lakay li, boule kay li, ak tout fanmi l, li pa t ap janm fè sa ankò. Non, se Dimitri Vorbe ki mèt li. Astario Ayibobo. Edith Louis. Edith Louis Saint Ayibobo. Ou konn sak fèm mal se lèm tande Kato ap di, Don kaka ap di, espè figi nou. Bon nou konn non an deja, m pa nan espè figi, nou konn non an e Don kaka li ye. Toujou gon doum kaka pou l al vide nan palman an. Se lèm tande Don kaka. Enhen. Se lè map gade Don kaka di. Dimitri Vorbe se zanmi l. Nan kisa Dimitri Vorbe se zanmi w? E cheve kalalou ye? Oh. M kwè depi nan I love you Anne tout moun te wè son ti vòlò yon ti gang ou te ye. Depi nan I love you Anne tout moun te wè Don Kato son ti vòlè. Yon ti gang. Pèp la gon sèl emosyon t pran l, al banm Kato, banm Kato, banm Kato, al vote Don Kaka, al vide kaka nan palman. Montre m yon lwa, yon pwojè, yon pwojè de lwa w te vin avè l pou pèp la. Montre m yon pwojè de lwa ou t al modifye anndan palman an. Menm si w pa t vin ak yon pwojè de lwa, montre m yon pwojè de lwa ou t al modifye pou te vin an favè pèp la. Don Kaka. E menm pèp egare sa a pran w pou moun. Ou se moun? Enhen. Arens Augustin Ayibobo. Malio Zidor Ayibobo. Menm Don Kaka sa yo di a la, m tande, wi, Dimitri Vorbe se frè w. Anben, e frè w li ye, al ede l jete kaka nan prizon kote l ye a. Kote, nan selil kote Dimitri Vorbe ye a, e pou yo ta fè l manje tout bezwen vakabon. Tout jèn vakabon twalèt ki nan selil kote Dimitri Vorbe ye a. E pou yo ta fè Dimitri Vorbe manje l wi. Pou sa l fè pèp la wi. Reginald Boulos nan selil kote l ye a, depi se vakabon twalèt, se pou yo ta boure yo nan bouch Reginald wi. Pou sa l fè pèp ayisyen wi. Nou fin kraze yon peyi.